suis grand-mère. Je suis... Tu es grand-mère? Oui, je suis grand-mère. J'ai un petit fils de 7 mois. Hi, Levi. Alors oui, comme ça, je suis grand-mère. Et si je suis femme, je suis conseillère, je suis la première femme trans d'Haïti et je suis militante, je défends le droit humain des personnes trans, des hommes et femmes trans, transgenres en Haïti. J'ai une organisation qui s'appelle ACIFVH, qui veut dire Action communautaire pour l'intégration des femmes vulnérables en Haïti. Et j'ai aussi un abri pour les personnes trans qui s'appelle Kay Trans Haïti. Et puis c'est ça, en gros, c'est ça. En gros, c'est ça. Alors, justement, ou pale de trans, n ap vire l an kreyòl, le pourquoi, parce que il y a des sujets, fò n pale nan lang manman, lang manman, lang papa, paske gen de bagay piblik nan p ap konprann, justement. Maintenant, tu as pas, oh, sorry, ou pale de trans, e se kisa on trans ye? Bien sûr, nou pral pale de sijè a, nan, piske ou pase brèf. Mwen pa etènize sou sa, paske se pa, paske sa vin pase ke li, le, être trans, se yon aspè, se yon fenomèn natirèl, la, ka rete kòmsi, an grosso modo, se lè ke sèvo pa an amoni avèk kò fizik ou. M ap mete l an grosso modo, moun ka fè rechèch, monte, chache l. Donk, jan m di la, m pa vle etènize sou li, paske m pa vle ke kon moun vin idantifye m kòm se yon sèl bagay, tu vois, c'est comme si que je suis Parce que tu as beaucoup plus. Mwen se yon être humain. C'est comme dire que je suis né en mars. Bref, je suis né en mars, je suis trans, et cetera. Je suis maman, et cetera. Kòm di, m pote plizyè chapo sur ma tête ébouriffée, comme je viens de dire. Wi, ou t ap pale de trans, ou di trans lan, se lè, pa egzanp, ou fèt, pa egzanp, ou fèt gason, men nan lespri ou se yon fi. Bon, se de tèm. Gen gason, gen mal. Mal, donk se sa. Ok, ou fèt mal. Donk, mal, se aspè fizik ou, èske gason ou fanm, se yon bagay serebral, sikolojik, sichik, e osi òmonal, li nan sèvo an tou. Donk, se lè, pa egzanp, ou menm, ou son, se pa kò w ki fè de toi une femme. Kò w, ou gen yon kò femèl. Ok. Sa se kòm nou di l'homme est un animal, nou se animal, animaux tou, se ke être vivant, nou manje, nou respire, nou bwè, nou fè tout sa animal fè. Osi ou gen yon sèks, pèsonalite, ou gen yon sèks femèl, men nan tèt ou, kòmsi sèvo, se autre chose. Li vin se, li se yon sèvo osi. Le cerveau est sexué, vin konnen osi, donk se sa ki fè de toi que tu as un cerveau de femme, donk ou yon sèvo femèl, ou santi w fanm. Sa se jan lan. Kounye a, si w gen yon sèvo mal, ou santi w gason. Donk, sa vle pase nan ka transidantitè yo, se ke pou yon rezon ke lasyans poko detèmine, sèvo an ale yon bò e kò ale yon lòt. Donk, li vin koze yon disfori, yon dezakò nan la pèsòn ki è transidantitè. An gwo, se sa. Se sa. Ok, jisteman, e menm si n pa prèt sou sijè a, men kanmenm fò n bay telespektatè. Jisteman, jisteman, vwala. Alò, la, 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 w ap voye. Vwala. Alò, ou menm, antanke m ta di sa, s on, bon, Ayisyen, sitou, nou pa abitye avèk se jan de choz, ok? Toi menm, kòman tu as vécu ça? Se di, pou pase de etap mal lan, mentnan pou vini nan etap femèl la. Kòman w vécu sa e kòman w te fèt, kòman transfòmasyon te fèt, tranzisyon te fèt e konbyen, m poze w yon kesyon plizyè volè la, e nan konbyen ane tranzisyon sa fèt pou vini jan w ye la? Gon konfizyon moun toujou panse ke se pa lè w vin ou tranzisyone ke w trans, ou fèt trans. Trans, ok. Ok, ou fèt trans, ou te fèt trans, se konsa, se paske dè le debi, gon dezakò ant le cerveau et le corps. Donk, lè moun nan deside tranzisyone, e se yon pwosesis ke se pa bagèt majik du jour au lendemain, tu vois. Tu commences, ou gen yon pwosesis prise d'hormones, wè sikològ, wè psikyat, epi on te suit. Après, il y a la prise d'hormones, comme j'avais dit, et puis il y a, si vous voulez, des interventions chirurgicales. Ke ou fè ou menm? Oui, j'ai fait la vaginoplastie. Kòm si m kanpe. Non, ou mèt poze, n ap fè piblik la, ou mèt poze. Lè kòkò ou ka wè, byen alò, vaginoplastie, se ke ou retire. Pa retire, se ke bon, ouais, voilà. Tu transformes tes organes, les organes mâles en organes femelles, ou bien organes femelles en organes mâles. Ok, alors, toi-même, tu as fait ça. Et justement, ou pa reponn mwen dènye volè a, konbyen tan? C'est un processus. J'ai transitionné il y a de cela 22 ans. Alors, je suis fière, m pa bay lajan. 22 ans. Men èske se yon pwosesis ki pran, m pa konnen, 1 an, 2 ans, 3 ans? C'est tout un cours, c'est un cours, c'est un puberté, c'est une puberté. C'est pour ça qu'on appelle ça une transition. Transition pa janm fèt du jour au lendemain. Tu vois, c'est un processus, ça va, c'est un procédé, tu t'adaptes, et cetera, et cetera, et cetera. Jiskaske chak kote moun vle rete, gen moun ki pa rive jis nan chiriji, gen moun ki pa, sa depann, li pèsonèl osi. Ok. Men kote ou vle rete, moi, je voulais aller jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Oui, justement. Mais ça, c'est moi. Oui, c'est toi. Men moun pa ni mwens trans, ni plis trans ke lòt, se jis, c'est quelque chose de personnel. Je comprends. Pour chaque individu. C'est un cas par cas. Ah bon, oui, justement. Alors, dis-moi, now, ok, ou asime transjan ou, se sa? Transidantite. Transidantite ou, voilà. C'est une identité. C'est une identité. Justement. Donc, on dit qu'on est transidentitaire. Ok. Donc, j'assume ma transidentité, c'est ça. Maintenant, à ce qui a trait familial et environnement, èske sa pa poze w pwoblèm? Èske ou pa t rive nan yon moman, pa egzanp, avan sa, aspè sa, èske ou pa t rive nan yon moman kòmsi ou te santi kòmsi ou te delese pa, m pa konnen, pa sa w te anvi fè a, je sais pas. Il faut savoir que parce que tu subis une chose, paske nou tout grandi nan menm sosyete a, nan menm konstwi, nan menm, ok? Sa vle di ke se pa paske m gon trans, m gon edikasyon patikilyè diferan de tout moun. Donk, il y avait un temps, j'étais trop confuse. M pa t konprann sa k t ap pase a, m pa t gon mo pou li. Se tankou ou gon maladi, ou ka, m toujou di ou ka gon kansè, ou ka gon yon maladi kèlkonk, e ou pa konn sa li ye. Donk, men sa pa anpeche ke w resanti l, sa pa anpeche ke w viv li plènman. Et là, tu te dis, kankou, èske se gaz, èske se tansyon, èske se sesi, men se menm bagay. Je savais que j'ai toujours été différente, je savais dans ma tête, dans ma tête, dans ma tête, mwen di mon tête, se ke m gen plizyè tèt. Dans mon, si vous voulez dire dans mon intérieur, dans mon, que je savais que j'étais une petite fille, je ne pouvais pas expliquer, mais c'était mon identité, je le savais, j'ai toujours su. Men m pa t gen mo, malgré le corps, malgré ce que disaient les gens, se t on bagay ke si m te gon yon notion intrinsèque de mon identité. C'est pour ça qu'on appelle ça identité de genre. Donc c'est quelque chose qui est perçu fortement par la personne. Se ou ki ka di kiyès ou ye, se ou konn kiyès ou ye. Donk se pa yon bagay ke moun ka defini, yon moun ka lonje le doigt sou li, men c'est à toi de savoir. C'est pour ça que ça s'appelle que la transidentité, identité de genre. Donc j'ai toujours su, et j'avais pas les mots, j'avais pas, non, donc finalement, avec le temps, paske se pa t on bagay ki te janm pale, ki te konprann, sa vle di ke se pa yon bagay moun fè, ke moun panse ke se yon mòd, se yon sesi, se yon fenomèn imen. Li egziste an Ayiti, li egziste tout kote, tout kote ki gen imen. Donc c'était comme ça. Au début, c'était difficile de savoir, maintenant on s'ajuste. Heureusement, j'ai eu le support de mes parents. Ah oui. J'ai eu le support familial, ma maman, tout le monde. Donc ça a été assez facile pour moi, dans un sens, bien que c'est pénible. Donc c'est pour ça aussi que j'ai décidé de former. Lorsque j'ai remarqué qu'il y avait des transidentitaires en Haïti, je me suis dit, mais mon Dieu, c'était tellement difficile, même moi avec le support, je suis née aux États-Unis, je suis haïtienne d'origine, que j'ai pu subir des interventions, faire tout le processus à l'extérieur, parce qu'en Haïti, ça n'existe pas. Justement. Et non seulement ça existe, les gens ne comprennent même pas ce que c'est. Donc, d'un côté que menm trans la pa konprann sa li ye, li pa konprann, ou pa ka idantifye, ou pa konnen. E gon gran konfizyon, yo konfonn oryantasyon seksyèl avèk identité de genre. Sa vle di ke oryantasyon seksyèl se si w etero, omoseksyèl, biseksyèl, etc. E transidantitè se de bagay diferan. Donk, l'opposé de trans, se pa hétérosexuel, l'opposé de trans, se cisgenre. Donc, je suis transgenre, toi tu es cisgenre. Ah, ok. J'ai compris. C'est ça. C'est-à-dire, bon, heureusement pour toi, tu as pu bénéficier de l'accompagnement de ta famille, tout ça, heureusement. Paske nòmalman, ann pa bay tèt nou manti, an Ayiti, nou poko prè pou yon pakèt bagay. Bon, les choses les plus élémentaires, les plus bases. Justement. Donc, généralement, j'ai une formule pour décrire Haïti. Je dis toujours Haïti, c'est le pays où le possible est impossible, l'impossible est possible. Bon. Imagine-toi. Sa se mon formule clé pou Ayiti. Justement. Alors, maintenant, ok, ban m poze yon ti kesyon, ti jan, petèt komik ou pas, je sais pas, m pa konn kòman w ap defini l. Est-ce que, par exemple, tu es une belle femme, d'ailleurs, ou gen tout sa yon gason renmen yo, tu vois, ou gen bèl fòm, ou et cetera. Fò ti kanpe pou piblik lan wè, trans lan. C'est-à-dire, cette femme, tu vois, c'est une belle femme. Merci, tu vois, vous voyez? Ok. Now, est-ce que, par exemple, lè w rive yon kote, yon gason adrese w, ok? E èske, ok, ou pran nimewo, nou pale, et cetera. Ki lè konvèsasyon sa vini? Je pense que c'est quelque chose de, c'est différent pour chaque personne. Jan m di w lan, se yon ka pa ka. Se ka pa ka. Pa gon fòmil, pa gon manuel ki di ke on doit procéder ainsi, ainsi. Je pense que ça dépend de la personne, Sa depann de vibe, sa depann de, it's like son ensten, sa kòmsi ke, tu vois, sa depann de kote m prale a moun nan. Si ke on prend un café, on se parle, salut, blablabla. Se pa tout moun rankontre ke c'est l'amour de ma vie, disons, tu vois, tu rencontres quelqu'un, nous c'est des êtres sociaux, alors je rencontre quelqu'un, tu sors, un homme s'intéresse à moi, allô, allô, salut, salut. Menm jan, l ap pran nòt sou mwen, l ap sonde mwen, m ap sonde l, n ap sonde youn lòt. Donk, se yon bagay mityèl, se je suis pas obligée de, se kòmsi ke, èske chak moun ou wè ou di konsa, m te gen kis, yo te vyole m lè m te piti, ou antre nan tout, tu vois, c'est un processus de confiance, de où tu vas voir, est-ce que la personne mérite ma confiance, de ma vie privée. E se pa sèlman pou transidantite m, se pou tal lòt bagay. Èske si, pa egzanp, yo te bat mwen, m razè, yo te vyole m, etsetera, m pa t fini lekòl, yon dal bagay, tu vois, gen de tal bagay de nou menm ke nou devwale, se avèk lentimite, se avèk le tan. Donk, se parèy. Ok, se sa ke se feeling nan ki pral. Se feeling nan, se le tan, se osi le rapport. Men èske sa pa konn rive, pa egzanp, sa rive fi, tout fi, sa rive tout gason, ou gen dwa wè yon moun, ou crush, ou jis kòmsi menm jou an, ou kon begen, menm jou an, kòmsi sa ka rive, men la, kounye a, mentnan, si sa poko rive w, kòmsi pou gon begen, epi. Nou pase a laksyon? Wi, menm swa lan, oubyen. Non, tu veux pas, ou pa vle reponn. Nou pa fòse reponn. Wi. Sa rive. Men vwala, so, mentnan, kounye a la. Men se parèy, kòmsi pou mwen, bon, puisque là, je suis mariée. Ah! Ok. Mais dans le temps. Non, n ap pale serye. Se parèy pou tout moun, kòmsi ke ou rankontre yon moun, rankontre yon moun, pourvu ke ou konnen ou pral responsab, tout moun pwoteje tèt yo, etsetera, etsetera. Epi si se yon vibe, nan vibe, men kòmsi ke, èske menm lè w rankontre moun nan, ou pale de tout vi entim, sa vle di, èske ou jije ke se quelque chose d'une nuit, oubyen plis, oubyen ke il va pas avoir un suivi? Men le truc, se la mentalité. Èske w wè kote m ye avè w? Paske nòmalman, mwen menm. Men se sa ki, se pou si fò la mentalité. C'est un mythe démystifié, je vais te dire une chose. Lorsque une personne te rencontre, disons que tu as 30 ans, bon, on dit tu as 26 ans, comme moi. M gen plis ke 30 ans. Ok. Comme moi, ouais, je vais avoir 49, oui. Oh, bon, non. Ok, une personne te rencontre, pa vre, li pa bezwen konn tout istorisite w. Se ou, Varda, li wè, li rankontre, se li konn sa ki enterese l. Li pa bezwen konn si w te gen pye an sa, pion, si w te gen, ou pa konprann si w te janbe nan kanntè, sot isit, ou pa konprann tout entimite w, konn bagay istorik, si w te pase konbyen maladi, si w te gen gonore, chlamydia, ou te gen enfeksyon, ou geri. Ou pa pral antre nan tout bagay sa yo, kòman ke tu rencontres la première fois. Donk, tu vois, m panse ke tout moun panse ke tout moun ka gen yon vi entim e prive a yo menm, sitou, e sitou quelque chose de, il y a des gens, vu leur ignorance, ki pa dwe yon pwoblèm, men ki ka vin danjere, ou ka rankontre yon moun nan travay yon kote, epi w al di l, w al revele yon enfòmasyon, li kòmanse devwale, li fè grimas, li fè agresyon sou ou, donk tu dois te protéger aussi. Tu comprends? Moi, c'est comme ça que je vois. Donk, se yon pwosesis, son tan, donk, se ka pa ka. Chak ka endividyalize, se ka pa ka. Pa kat pa kat, voum, voum. Ah, an pasan, se te bon, bon ti gwoup ke m te renmen, wi, bèl ti kanaval, ce genre de choses là. Bon, antouka. W ap montre la jodi, wè. Non. Nan YouTube, te sa m bat la. Non, men. Men nan YouTube, mwen wè l tou. Ah, ok, nan YouTube. YouTube la aksesib a tout moun, wi, egzakteman, paske m pa te poko tan. Mon bebe 2000, mwen, wi. Oh, oui, oh, bon, timoun 2000, bon. Timoun 2000, wi, bebe 2000. Je comprends maintenant, je comprends. Alors, m gon ti kesyon, talè w di m ke tu es grand-mère. Oui. Ou adopte? Non. J'ai deux enfants biologiques. Men kwè, avant de faire. Perdu. Men kwè, tout moun seksyèl, tout moun ka repwodui. Ke ou mal ou femèl, ou ka repwodui. Donk avan mon intervention, j'ai fait une façon de reproduire. Ah, ok, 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 ok. Maintenant, je comprends mieux. Exactement. Mais mes enfants me connaissent toujours comme maman, ils ont grandi avec moi, blablabla, j'ai toujours été leur maman. Ok, mais c'est bien. Tu as deux enfants. Et un petit-fils. Et tu es heureuse dans ta vie. Je suis comme tout le monde. Et puis, écoute, pour moi, le bonheur, c'est un parcours. Le bonheur, c'est pas quelque chose de bon, c'est un parcours, c'est un état d'âme. Je décide que je vais être heureuse, je décide de, comment tu vas faire? Écoute, la vie, ou pa gen kontwòl sa k ap rive nan vi an, men ou gen kontwòl kijan w ap reyaji. Reyaji. Donk, se sa. Dèfwa, avèk laj, matirite, m vin aprann a konnen ke m pa ka kontwole lemonn, m pa ka kontwole reyaksyon moun, m pa ka kontwole pwòp pitit mwen, m pa ka kontwole anyen, menm kò m, dèfwa m pa ka kontwole. Men m ka kontwole la, jan m chwazi pou m reyaji, pou m adapte a choz. M toujou di ke anpil fwa, dèfwa, nou kite tèt nou vin tounen de televizyon. Kòmsi televizyon an, li pa ka kontwole tèt li si ou pran kontwòl lan, ou limen l jan w vle. Donk, mwen eseye pa kite lavi a, pa kite evènman, pa kite moun limen m etenn mwen jan yo vle. Jan yo vle, se ou ki pran kontwòl vi w. Kontwòl de mes émotions, de mes sentiments, de, tu vois. Men sa se yon gwo travay sou. Sa se yon pwosesis, se toujou yon pwosesis. Nou se yon œuvre en accomplissement, quoi. Yon tablo ki poko fini. Ouais, être grandi an matirite, w ap grandi, w ap vin nan, ou se yon œuvre en accomplissement, se tan pou y ap mete yon touch. Bon, y ap pèfeksyone, w ap grandi, se sa. Alors, trans fè pati de kominote LGBT. Bon, le problème, c'est ce qui arrive que lè moun pa pale pou tèt yo. Sig sa yo, moun ki deside, se moun, se etero cisgenre ki deside kiyès y ap mete nan kisa. Mwen, mwen twouve trans pa gen okenn plas nan LGBT, paske LGBT yo, se seksyalite, se oryantasyon seksyèl, tandiske trans, se idantite. Paske on trans ka, on LGBT, yo toujou se moun, yo toujou, yo se, yo de moun cisgenre, ou ka etero cisgenre ou homo cisgenre, men yo, e nou sibi anpil diskriminasyon kont LGBT yo. Ok. Ke anpil moun pa konnen. Ah bon, bon, sa k fè nou sibi diskriminasyon? Paske se sa, tout sa moun pa konprann, moun toujou vle wè mond lan dapre yo menm. Donk, se ke On a toujours peur de l'inconnu, bien sûr. On a toujours peur de l'inconnu, yo toujou vle jije sa yo pa konnen, sa yo pa konprann. Pourquoi tu ne peux pas être comme moi? Je ne suis pas comme ça, je suis moi. Se sa, se sa le problème. Donk, defwa tou, menm les LGBT, les gays, les lesbiennes, les bisexuels, gen divizyon antre sa. Donk, se, on a une autre expérience différente, on a notre parcours, on a notre réalité, nos propres besoins. Donk, se pa parèy ditou. Alò, jisteman, mwen te di m pa p rete twòp sou sijè sa, paske bagay sa pa defini sèlman pa ma transidantite. Jisteman. Menm jan w pa defini osi pa ta idantite pa w ke w cisgenre ou non. Jisteman, jisteman. Se lè pou nou obsève premye poz lan, men avan m al nan poz lan, jan m te di, m t ap fè yon ti tou de kesyon an, èske gon bagay ou te vle ajoute pa rapò a sa, avan ke n al nan sijè a? Je pense que c'est tout, li lè ke kòmsi, gen anpil moun ap di konsa ke moun pa pare, moun pa sesi, moun pa sela, alò, mwen je dis que toujours que on moun, ke ou trans, depi ou diferan, sa w ye, tandis ke vi w pa defini pa opinyon lòt moun. Vi w defini pa ou menm. Paske se tankou yon jeu kat, se ou k ap jwe l, se ou k ap voye zèl k ap monte, lòt la k ap pale, pale, men alafen se ou k ap jwe l. Donk, viv ta vie, et that's it. Vive ta vie, jouis ta vie, dans ta vie, pour ta vie. Jisteman. Alò, pa bliye n ap swiv Varda en live e emisyon sa pase sou televizyon Endepandans 18.10, li pase sou Haiti TV chèn 11.4, li pase sou Haiti en direct, Canal Bleu Haiti, sa vle di chèn 38 an Ayiti, w ap gade emisyon sa tou, epi BPX TV Réseau, e w ap jwenn emisyon sa tou sou YouTube Varda Henry, w ap jwenn li sou Facebook Varda Henry Live. E kòman pou n fè? Se abone a paj la, abone avèk chanèl YouTube la, pou nou pa pèdi anyen nan tout emisyon ke n ap gen pou n pote pou yo e tan dot lòt bagay ke nou genyen pou nou pote. E n ap pran poz la, n ap tounen aprè avèk Madam Yaïssa. Et Varda. Riva Soap R1 for blemishes and blackheads. It helps beautify the skin. Riva Soap Detox removes toxins from the skin to help it look beautiful. Contact the soap designer, Varda Henry, on Facebook, Instagram, YouTube, or mobile phone today. Belle Talk Show Magazine, Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Pyebwa se lavi, yon peyi vèt s on richès, ann kòmanse fè rebwazman, ann plante pou evite ewozyon. Se pou sa Nouri Ayiti Aquafem ap òganize nan Kanperen dimanch k ap premye me 2022 yon jounen de sansibilizasyon, de refleksyon ak timoun, granmoun, pou n fè konnen enpòtans pyebwa, enpòtans on peyi vèt. Se nan menm objektif sa Nouri Ayiti Aquafem ap distribiye plis pase 15 mil plantil bay timoun yo pou yo plante. Ede nou reyalize rèv sa. Ou ka sponsorize on timoun a 500 goud ou 5 dola e ou ka fè sa ak kantite timoun ou vle. Ann met men, ann pa trennen, ann aji avèk swen, pa ret plen kwen, paske on peyi vèt se espwa on bèl demen. Pou sipòte aktivite sa, si w Ayiti pa MonCash, 509 47 71 80 40 ou 509 47 83 13 95. Si ou aletranje, Zelle ou Cash App 561 856 26 55. Ann plante! De retour après la pause. Alors, nou tounen e nou sot bon, nou sot pran ti poz dlo, yon ti poz pipi. Yon ti poz chaje de zo. Bon, voilà. E mèsi tout moun ki rete branche e nou sot pa, nou t ap pale bien sûr de trans, de transjan, se sa? Wi, men n ap tranzisyone de sa. Wi, n ap tranzisyone, non, kòm m raple. Pale de transidantite. Jisteman, nou t ap pale de transidantite. Nou gen avèk nou Yaïssa Michaela Val, ki t ap fè yon brèf rapèl, paske nou pa t vle rete twòp sou sijè a, paske se pa sa k defini Yaïssa sèlman, ok? Ni okenn moun. Seksyalite yon moun, oubyen idantite w pa, se pa sèl aspè de la personnalité de quelqu'un. Jisteman. Men avan ke nou antre nan sijè a, paske nou gen yon bèl sijè, nou pral pale de sèks, kòman nou konsevwa sèks an Ayiti. An Ayiti. La sexualité. La sexualité en Haïti. E èske se pa yon bagay kiltirèl ki, kòmsi chak peyi petèt, chak nasyon petèt, wè seksyalite on jan. Se de sa nou pral pale. Fi, gason, kòman seksyalite ye lakay yo, tout sa. Et puisque je suis conseillère matrimoniale, je fais le life coaching. Et donc, aussi, c'est mon domaine. Alors... Voilà, tu es bien, c'est sûr, se pou sa, se sijè sa chwazi tou, bien sûr. Oh, oui, oui, pou tout moun, tout moun seksyèl. Wi, tout moun seksyèl, men n'empêche que tout moun pa ka pale de seksyalite. Ou konprann, mwen dakò avè w. Voilà. E men avan, m ap envite nou pou n ale swiv Nouri Ayiti Aquaferme. Nouri Ayiti Aquaferme se yon fèm ki nan domèn pwason. Men, le premye me, yo gen yon aktivite ke yo pral fè ki se sou rebwazman, ok? Alò, yo gen plis de 3000 timoun ke yo deside bay plantil pou yo plante. Alò, sa ap fèt nan sid, se pli presizeman a Kanperen, ok? Ke y ap bay timoun sa yo, jisteman, ke y ap bay timoun sa yo de plant pou ki al plante, paske yo twouve ke zòn nan manke vè, zòn nan manke bwaze. E gen de lòt pwojè ki pral vini, men sa se premye pwojè a ke n ap genyen pou nou, alò pou nou òganize premye me 2022. Alò, ou menm ki anvi sipòte pwojè sa, ou ka fè l. Jan w ka fè l, chak timoun, alò ke y ap bay yon plantil, paske nou vle bay 3000, men nou ka bay 10 000 tou. Depi mwayen yo pèmèt pou nou bay 10 000. Jan n ap fè l, se ke w ap jis genyen pou bay 5 dola sou Etazini, Kanada, Lafrans, pe enpòt kote w ye an, w ap gen pou bay, ou ka chwazi sponsorize 10 timoun, ou ka chwazi sponsorize on grenn timoun a 5 dola. Si w ap sponsorize 5 dola pa anfan. Pa anfan. Se di, si w ap sponsorize 10 timoun, kalkil lan senp, se jis 5 pa 10, sa fè w 50 dola. Alò. Kote lajan ye. Jisteman. Epi, oh, ou menm k ap di sa. Wi, jisteman. Se di ke si w Ayiti, ou ka fè sa tou, se 500 goud w ap genyen pou w sponsorize yon timoun. Ann ede peyi an vèt, ann ede rebwaze peyi an, paske nòmalman, la ann Ayiti, menm si emisyon an pa yon emisyon k ap pale de peyi, eksetera, men nou se Ayisyen. Lè peyi n mal, nou mal tou. Ok? Se di ke ann nou pote kole, paske nou se yon bèl pèp, nou renmen youn lòt, se vre, men ann pote kole pou nou ka fè pwogram sa a yon reyisit. Pou enfòmasyon, ou ka rele nan 561 856 26 55. Ou mèt poze kesyon, n ap reponn ou. 561 856 26 55, nimewo a ap pase la anba ekran pandan m ap di l lan. E nou ka ekri, nou ka rele pou plis enfòmasyon. Ann ale pou nou nan Nouri Ayiti Aquaferme ki genyen bèl aktivite sa k ap fèt premye me 2022. E pa bliye, n ap remèsye sponsò nou, Riva Products. Ou menm ki bezwen fè po w bèl, e bon savon, lwil pou po, pou netwaye po w, kontakte Riva Products. Nou genyen tou Way Publishing International, mèsi Kenneth, e ki toujou son gwo sipòtè ki toujou la avèk nou. E la, n a prale, nou pral pran sijè a, ann al pale de Seksyalite. Seksyalite, seksyalite, seksyalite. Woy! Bon, wi, men seksyalite. Oh oui, très sexuée. Est-ce que tu es sexuée? Ah oui. Tu es une personne sexuelle? Ah oui. Est-ce que tu jouis pleinement de ta sexualité? Ah oui, bien sûr. Alors, j'ai une petite question pour toi, comme c'est. Donk, kijan ou menm, kisa ou konprann lè moun di ta sexualité? Lorsque, en tant que femme, on te dit que, Varda, est-ce que tu es confortable? Est-ce que tu es à l'aise dans ta sexualité? Ça veut dire quoi pour toi? Bon, pour ma part, bien sûr. Paske, bon, m eksplike w. Èske m alèz? Si m ap fè sèks, pa egzanp, ça ne va pas, m ap di w ça ne va pas. Sa m renmen an, m ap di w, men sa m renmen, men kòman pou fè l pou m santi m byen. M pa jan de fi k ap fè, Mari couche-toi la. E pa sa non. Fake orgasme, se sa? M pa konnen. Kòmsi moun nan p ap ejakile vre. Fo ògasm, epi, vwala. Epi k ap, non, moi je suis pas comme ça. M pa fè l, m pa fè l. Kòmsi, cheri, ou pa fè m vini, ou pa fè m vini. Paske, nòmalman, si tu es là pour me faire plaisir, je suis là aussi pour te faire plaisir. Poukisa m oblije ap kache si, paske gen fi ki pa janm on jou jwi nan vi yo, non, ou konn sa? Sètènman, se mwen ki pou di w. Voilà. C'est-à-dire que mwen menm m pa kotche, m ap pale pou tèt mwen, bien sûr. Parce que c'est ta sexualité. Justement, c'est ma sexualité. C'est-à-dire que pou mwen menm, m panse m jwi ase de seksyalite m. Pou mwen menm. C'est curieux que lè m poze w kijan ou jwi de seksyalite w, ou fè, ou kouri al dirèkteman o sèks. Men seksyalite se beaucoup plus que le sexe. Li gen yon konpozant, se jan tout moun seksyèl, seksyalite se lavi. Dayè, san seksyalite, pa gen vi, pa gen repwodiksyon. Donk, seksyalite a gen yon aspè byolojik, li gen yon aspè kiltirèl, li gen yon aspè sosyal, li gen yon aspè seksyèl, jan w di an tou, sikolojik, menm espirityèl. Voilà, se la Bib sou l'Ecclésiaste, le livre de l'Ecclésiaste, se tout sur la sexualité, se menm nan Bib la yo montre w kijan pou fè lanmou, kijan pou yon gason bwè nan sitèn madanm ou, et cetera, et cetera. Donc, la sexualité est un don, est un don de Dieu, c'est un don de la vie, se yon bagay ki plen. Men, jan w t ap di talè an, li vin lakay nou, gen, w ap wè, nou gen yon seksyalite, sitou nou menm les femmes, nou gen yon seksyalite ki vin klwate, refoule, peze, kraze. Yo ba nou anpil konplèks, anpil pwoblèm, anpil, m ap pale an jeneral, fi ayisyèn nan seksyalite yo. Ça commence dès le berceau. W ap wè ti gason se ti kòk ki te ba li, on encourage aux garçons d'être sexuels. Kòmsi ke yo vin panse ke se gason ki domine seksyèlman. Ann gade sa la biyoloji di. Donk alò, tèt peni, oubyen m pa konnen si m ka di, tout moun konnen le pénis, tèt kòk, glann an gason, li gen sèlman, ki yo di ki trè sansib, li gen sèlman 4000 nè, terminaison de nerfs. Tandis ke tèt klitoris lan ki omològ gen 8000. Sa vle di pa l nan double. Donk, kiyès w ap wè ki Nou pi seksye. Kiyès ki pi dous, kiyès ki pi sansib? Ann ale toujou. On gason, li ka fè yon ògas, sa yo rele on ke an, epi, ouf, li fini, fò l repoze, fò l ale. On fi, kon ka di, ou ka fè youn, pandan w ap fè youn, ou fè yon lòt, ou fè yon lòt, ou ka fè plizyè. Ou ka gen plizyè ògasm alafwa. Donk, si n ap gade byen, menm biyoloji an di w ke Medam yo. Kòmsi ke les femmes, non sèlman m pa vle di ke se nou ki ta sèks nan seksyalite, se nou ki ta sèks siperyè la, paske nou gen plis kapasite, e sèl diferans ki genyen, gason pase de 0 a 100, konsa, men nou menm tèlman pa nou an pi konplèks, li pi entans, donk li mande yon pwosesis pou pase de 1 a 10, a 20, li monte 30. Li monte 40, li monte 50, ou konprann, pou nou rive. Men lè nou rive, nou rive. Lè di, li rive 100, wow! Mwen renmen mizik, nou ka wè sa. Donk, tu vois, donk se sa. Donk, dayè, si w ap gade jan sou le plan byolojik, donk li nòmal pou yon fi seksye. Men pa kont lakay nou, yo fè m di tifi ou twò cho, an de tèm yo ke kite depi w piti yo fè tèm sa, ou ki twò fò, ou twò cho, pa kale kò w. Donk, nou vin, seksyalite nou pou lè fi vin tounen yon fado. Premyèman, paske sikolojikman, kiltirèlman, pa met bagay sa sou tifi ou cho, kòmsi ke yo rann nou responsab de seksyalite gason. Sa di se swa ou twò cho se ou ki te eksite l, l pa ka eksite tèt li, oubyen si w marye, ou twò frèt, ou met vye moumou sa sou ou, se ou ki fè l, se ou ki, ou twò bagay, se ou ki fè l frèt. Donk, d'une part ou d'une autre, on est responsable de la sexualité des hommes. Donk, sa ki vin fè yon twomatis sikolojik kay moun, ou twò cho, se negatif. W ap tande tèm, ke kiltirèlman nou anplwaye pou detèmine le sèks. Paske seksyalite, li fizik, kòmsi ke lè yon moun di an Ayiti, nou pa konn mo sexy. Quand on dit que tu es sexy, se pa ou mens. Non, mens, yeah. Se ke tu as le, ou gen des cadences, ou gen karakteristik, tu as le charme de ton sexe. Kòmsi on ta di, jan ou mache, jan ou pale. Comme moi, je suis très, les gens ont tendance à dire, tu es très sensuelle. Donc, j'ai appris à dégager ma sexualité. Se pa yon wont, se pa kòmsi yo di, ou fout cho, ou piten, ou bagay konsa, rete kò an pè, ti fout ou anlè. Pandan tout sa, se kankou bagay pou fè nou menm wont de seksyalite, ke ou se ti gason, ou se ti kòk, ou se jènjan, flannè, voye, voye, voilà. Donc, tu vois, ça, c'est des tabous, se la pou depi nan anfans pou nou sispann yo. Moi, mes enfants, ma fille, tu es tout aussi sexuelle que ton frère. Paske se ankò, jan n t ap pale de sa, sa de chif m t ap bay yo. 8000, 4000. Hein? Yon ògasm, bèk atè rete, men ou fèk kòmanse ap ale. Donk, alò, poukisa pou m pa seksyèl? Se lanati ki te vle l konsa. Youn, tu comprends? Mais, voilà, mais le problème, c'est que kiltirèlman, jan yo leve n nan, se yon tabou, kòmsi l ap trè difisil, ann di, pou n retire mit sa yo. Bon, premyè choz, anvan pou konbat yon bagay, jan m ap di la, fò w rekonèt li. Fò w rekonèt ke se de mit, fò w rekonèt ke nou pa yon viktim du sexe, nou pa responsab. Nou, notre sexualité est à nous. Moi, je dis aux femmes, imagine-toi, j'ai des femmes qui marye, gen pitit, ki pa konn kò yo, ki pa konn vajen yo. Mwen te sonje m toujou ap bay, m t ap eksplike sa dènyèman, m te gen yon pratik ak Kenscoff, lorsque j'étais, epi yon dam vini, l ap bat pitit fi l de 14 ans, mande anraje, bat tifi lan. Lè m di, sa w genyen? Li di, oh, tifi sa pa tifi ankò, m p ap peye lekòl pou li, madmwazèl Granto, ki bagay, bagay. M di, men sa k genyen, sa k pase? Li di, oh, depi sou jan entèl pipi an, li pa tifi ankò. Mwen di, kisa w di? Li di, li pipi chwè. Men se serye. Non, men sa m di ki grav. Se grav. On a amené la fille, manman mennen l, mennen tifi a, se pou al tate l ak ze, et cetera. Des choses qui humiliant, c'est ça, parce que tu vois, donk nou vin fè ke, à cause de Ayiti tout bagay lajan, tifi a lajan, nou vin fè ke seksyalite fi a se yon komodite. Kòmsi se yon byen, se yon bagay pou l vann. Li pa menm, se pa bagay pou l jwi, men se yon bagay pou l fè e tòk avè l. L ap fè yon tòk kòmsi, se kòmsi ke fi a aprann ke, oh, m ba l bagay la, fò l ban m telefòn, fò l ban m machin, fò l ban m kay. W ap sezi wè jan w tande ke m pa ba l bagay gaspiye m. Se pa yon kreyon, cheri, se pa yon gòm. Ou gen 8000, ou gen 400 an plis, ou gen 4000 an plis li. Donk se pou montre w jan sikoloji an ye. Medam yo, w ap tande yo di konsa, oh, m pa ba l bagay gaspiye, m pa ba l fini avè m. Like, serye, l pa ka fini avè w, li pa ekipe. Paw la pi devan pase l. Jan n fèk sot aprann nan. Donk, tu vois, c'est des mentalités. Fò n korije lakay nou. W ap tande ke jan m di w lan, se yon tòk, se yon bagay pou moun, like we say, to bargain with. On apprend aux filles, w ap wè fi ayisyèn ap di konsa ke, oh, mwen menm, m pa pral kouche avè l konsa, m pa bay moun gaspiye m. Kankou se pa pou di, se pa, sèks lan, se pa wè lòt nasyon. Lè yo di w pran l cho, lòt modèl cho. Li pa jwi de seksyalite, li pa jwi de kado sa. Seksyalite w, se kankou se kòm ta vue, se kòm ton odorat, se kòm Konprann, wi, ou se kòmsi, oh, se yon bagay pou jwi, san li menm, vi w t ap manke. Imajine w m pa t gen zye, jan vi m t ap manke, m pa t gen zòrèy, m pa t ka tande, donk m pa t gen seksyalite tou plènman. Donk se sa, se pati de tout package ki fè ou menm ki fè w imen. Alò ke yo pran l pou medam yo, yo retire l nan men nou. E ankò, se toujou ankò, kounye a vin mete relijyon, krisyante, yon bann tabou, yo fè l ankò pi rèd. Donk yo fè medam yo sikolojikman. M panse dèfwa fi ayisyèn èske yo enjoy sèks yo? Dèfwa m konn di fi, gen de fi m konnen ki pa konn vajen yo, pa konn vulve yo, yo pa janm ouvri. M di èske w janm ouvri pou gade vajen w, pou gade beauté que c'est ta fleur, je dis, regarde ton jardin. Il y a beaucoup de femmes ki pa menm konn, tankou ka manman sa, li pa konn kote se urèt, kote w pipi an, avèk ki anba klitoris ou, avèk kanal vajinal ou an, se de bagay diferan. Donk kote ti moun, m di men cheri, kote tifi an pipi? Pa gen anyen pou wè ke tifi ou non. E gen anpil fi ki marye ki pa jwi. E mesye tou yo kouche anba nèg lan, yo la, ok, m ap fè devwa m. Se jis, vwala. Je fais mon devoir. Men, wè sa m te di w, seksyalite w se yon tòk. Mwen ba w sa, w a ban m sa. Exactement. M te sezi pale ke m sonje 2015, 14, à mon retour en Haïti, m te Kanada, m tounen Ayiti. Epi m ap pale de moun. Aprè sa, yon bèl zanmi ke moun pa ta panse. Présente-moi quelqu'un, tu as une amie, quelque chose. Oh, ma chère, je connais XXX. M di, il est quel genre, comment il est? Pitit, li gen lajan, l ap travay nan primati, li gen tèl bagay li woule, et cetera. En Haïti, sérieux? Donc, en Haïti, c'est comme ça, les femmes. On nous apprend vraiment le sexe, notre corps, tout ça. Se pa nou, Se swa nou kenbe l, nou refoule l, tankou ti sè pwotestan, nou pa konnen, nou pa vle, se yon move bagay. E menm nan pwotestan, se yon don Bondye ba ou, nan yon kontèks. Men nan Bib la, l pale de si tout moun li Eklezyas. Men jan m toujou di, jan m ta di talè. Donk, se pa yon don, se pa yon bagay, yo kenbe l. Epi gason menm, yo montre w se yon bagay pou l vyolan. Se pa bagay l ap pataje, se yon bagay l ap fè di mal. Jisteman. Paske langaj ti gason se lè m pral mache sou li, m pral foure ti grenn nan nan dan m, m pral pilonnen l, m pral pije l, m pral ba l yon sapatann. Donk, mwen panse ann Ayiti, nou gen yon gran pwoblèm de reyedikasyon. Ni ti gason, ni ti fi. Paske ti gason vin rann yo nil. Paske ki sa k pase ke lefèt ke. Se bad. Se pa bad boy lan. Bad boy lan vle m di w sa ye, bon m ap gade yo nan zye pou m di w, wè moun k ap di w bad boy, ou pral kraze, ou pral se paske w pa konn fè lanmou a fanm. Ou pa konn kijan pou start yon fanm. Ou pa konn kijan jan kò fanm konplèks. Donk alò kounye a yo panse ke pou yo fè fanm nan bagay se vyolans. Fanm mande pasyans, se yon kowoperasyon, se yon dyalòg. Se yon dyalòg, e pa dyalòg nan bouch nou de kò a kò. Gen anpil nèg kòmsi ke yon nèg monte fon ap di cheri, li te bon pou ou, m ap di kote w te ye. Mwen ka mande si mwen si li bon pou mwen, fòk ka tande. Fòk ka wè. Fòk, se depi sou respirasyon. Non, mais laisse-moi te dire. Tu comprends? Laisse-moi te dire. Tèlman, pa egzanp, jodi an, gen moun k ap rele, k ap fè tout, epi. Non, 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 e pa kote m ye avè sa m di, e pa kote m avè. Gason an li pa konnen, paske ban m di w, si m flanke w yon kout pwen, m konnen l fè w mal. Jisteman, konnen w pa ka mande m si l fè m mal. E pa fè m ba w kout pwen, men depi m gade w jan w fè konsa, a ou bese, ou pa konprann. M konnen l fè w mal. Si se m ba w kout pwen, bip, m wè w kanpe w ap souri, m ap di, o, li pa fè w mal. Men si w manyen madanm ou mennaj ou, fi ou, fi w ap wè, li fremi, menm si l pa pale, menm si li pa yon kri, li pa yon kriyèz, li pa rele, men depi sou frisonnman, depi sou tranble, ou sa fè w santi. Donk fò w gen de lobsèvasyon. Si m touche l la, m wè l bagay. M touche l la, m wè l ret frèt. M tounen la. Ok. Se konsa, se koule de sans. Se pa men tèlman yo pa konnen seksyalite, yo pa edike yo sou sa, yo panse ke fi an, menm jan se yon byen ou bay li ka achte, depi l fin bay, w ap tande gason k ap di w, w mennen fi an bwè lajan, m depanse kò mwen, fò m touche. Donk se pa, li pa vin pou fi an, se yon tòk pou nèg la swa li pral konkeri, l achte, li pral domine, li pral kraze, li pral maspinen. Alò, kote, m pa menm panse kote amou lan, men kote plezi, kote entimite, kote pataj lan n'existe pas. Je pense que généralement en Haïti on est nul sur ce cas. W ap wè anpil fanm ayisyen, jan m di deja, ap plenyen. Yo di gason ayisyen pa sesi, gason ayisyen pa sela, dadadadadada. Men se akoz de sa. E se manman yo di nou ki elve yo konsa. Ou pran tifi an, fèmen kò la, mare l, ti gason an lage. Men lage pral dèyè kiyès? Ti kòk. Se ti kòk, li pral dèyè kiyès? Ti poulèt. Ti poulèt, egzakteman. Lè w sere ti poulèt pa w la, vwazen an voye ti kòk pa l la, pran ti poulèt pa w la, menm jan ti kòk pa w la pran ti poulèt vwazen. Tu comprends? Talè a nou Oh, m poko janm sezi konsa. Men reji a di m nou ret 3 minit. Bouch mwen pale twòp. Sa vle di pale anpil la pou tout tan sa, pou inèdtan la. Waw! Bon, epi ap tò m te gen kesyon pou m poze w, sanble m ap envite w nan lòt emisyon. Paske nou gen sijè, nou gen sijè. Men avan m ale, fò m vrèman poze w kesyon sa. E a ki, ok, a ki laj nòmalman, bon, paran ayisyen yo, m di antre gimè paske paran ayisyen yo p ap fè l vre, e bon, ann di majorite, m pa pral di, m pa pral jeneralize l, ke yo ka kòmanse fè edikasyon seksyèl timoun. Depi l kòmanse pale. M p ap di, wè. Depi l kòmanse pale. E èske se menm, ok, depi l kòmanse pale, èske se menm, m ta di, èske se sou menm fòm nan pou fè l? Non, gon nivo pou chak pèsòn. Paske nou toujou gon konfizyon ke seksyalite se pa sèlman sèks, se pa sèlman ti bouboun, ti pijon. Depi timoun nan kòmanse pale, li kòmanse eksprime. Mwa, premyè choz ke m te fè, je n'apprenais pas à mes enfants, je leur, le mot exact. Ton pénis, ça c'est testicule, c'est ton pénis. Ça c'est ta vulve, ton vagin. Tu vois, ok, ça c'est ta vulve. Ça c'est à toi, c'est ton corps. Ok, pa de ti kaka, ti kiki, ti manman, ti foufoun, ti pwason, ti zizim, ti bagay jwèt. Donk, ke c'est ta sexualité. Par exemple, lorsque tu vois les enfants, yo gon laj, sou wè sikolojik, ils se touchent. Lè yo pase nan faz sa, ki se touche, ti gason ap manyen, l ap soude, epi l ap manyen peni li. Paran di, oh non, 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 pa fè sa. Ou tromatize l, ou montre timoun nan ke sa, les enfants prennent plaisir à toucher leur partie génitale. Les petites filles aussi se frottent et se touchent. Wi, wi, ti chofe. Fè sa. Depi la, depi nan bèso, w ap transmèt li negativite ke sa sexualité est mou. Se kòm ta di w, se kòm ta di w, ban m ba w egzanp nan jan l fè nan sans, se kòm ta di timoun nan ap gade, fèmen zye w, pa gade, pa sèvi a zye w. So good. Se ridikil. Kounye a m ka di l pa gade solèy, pa gade limyè, ou ka gen de gid. Men seksyalite l menm jan avèk zye l, menm jan avèk vwa l, menm jan avèk touche l, sa fè pati de sa pèsòn, m pa ka entèdi sa k natirèl. Bon, malerezman, lè an rive, men tèlman gen bagay pou n ta di, men vrèman malerezman, nou, m gen enpresyon nou pa pran sijè a nan tout entegralite l, Ou te kole nan trans. M pa t kole nan trans. Se di ke fò n te fè yon ti ou pati sa kanmenm, ok, paske nòmalman tu as tes trucs kanmenm, e tes organisations, tout sa. Fò n te fè ti pati sa. E gen anpil moun ki poko konn sa k trans lan. Se, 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 m t ap jwe. Jisteman. Bon, ban m di w, l'ignorance est un choix. Paske sou entènèt, kounye a, gen moun ka fè, m toujou di moun, l'ignorance se yon chwa. Paske gen de moun, m gen dwa konnen ou pa konn yon bagay, m ap fè yon ti parantèz, eskiz mwen, ou pa konn yon bagay, se vre, men gen anpil moun, tout moun k ap pale, k ap bay opinyon, men sa trans ye, men sa trans pa ye, men sa w ye, yo pa konn sa bagay la ye. E kòm m ta di w m al Sendomeng, m pa konn sa yon Dominiken ye, se Dominiken pou di m sa Dominiken ye. Egzakteman. Oubyen m rive nan, si m al an Risi, m pa konn sa yon Ris ye. Èske m pa di men kisa Ris ye, men kisa. Se yon Ris ki pou pale m de li. Donk, tu vois, l'ignorance est un choix. Ou wè, twa fwa moun k ap pale, k ap defini, yo pa janm konn yon trans, yo konn sa l ye, e poutan yo chaje a opinyon. Sa se bagay ki blow mind mwen menm. Antouka, sa vrèman, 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 m panse n ap pale, byen si, tèlman gen sijè n ka pale nan lòt emisyon. Enben, gen mwen m avè w fò n fè yon show. Ah, byen si! Se yon ide. Alors, c'est une idée, e piblik la rete branche sou sa, paske c'est une idée. Nou pral pale de sijè tabou, sijè cho, oze, oze, jo, n ap oze. Ah, voilà. Ebyen, jisteman, nou te gen avèk nou Yaïssa. Alò, ki te pale, ki sot pale nou de seksyalite. Pa de Yon ti touche. Wi, yon ti touche de seksyalite. Se tèlman vas le sijè. Piti, men m panse ke nan lòt emisyon yo, alò, pa nan lòt emisyon yo, m panse nan emisyon Oze. Oze, n ap oze, n ap oze, n ap pale nou gon pakèt bagay ke nou pral di. Mèsi tout moun ki toujou pran plezi yo pou yo gade show sa. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou lanmou nou, mèsi tout moun ki toujou ekri m, mèsi tou tout moun ki toujou pot ide, ki toujou konseye m, ki di m ke, ah, si w te fè sa, li t ap mye, etsetera. Ki ban m kritik, jis pou m avanse. Alò, mèsi, jisteman. Mèsi tout moun. Men avan m ale, pa bliye show sa, n ap ka gade li sou Télé Indépendance 18.10, Haïti TV chaîne 11.4, Haïti en direct, Canal Bleu sou Ayiti, w ap ka gade l sou Canal Bleu, chaîne 38, epi BPX TV Réseau, ki se atravè lemonn. Ou gen telefòn sa nan men w lan la, w ap ka gade show a nan BPX TV Réseau. E pa bliye, e mèsi avèk sponsor nou, Riva Products, ou menm ki bezwen achte bon pwodwi, kontakte Riva Products. Mèsi a Way Publishing International. Mèsi tou avèk Nouri Haiti Aquaferme. Pa bliye randevou an premye me pou nou ka sipòte, pou nou ka, ann fè rebwazman ansanm. E Nouri Haiti Aquaferme pote sa pou nou. E rele nan 561 856 26 55. Yaïcha, yon dènye mo? Wi, alò, se ke mèsi Barbara pou de m'avoir invité. E m di tout moun, mèsi, rete branche, epi enjoy seksyalite nou, hein. Sa se yon don de Dieu, se yon pati natirèl, nòmal, donk, ou fèt pou enjoy kò w, enjoy tout pati nan ou menm. Merci, je vous aime, à la prochaine. Bye. Bisous.